Bonswa tout moun e bonjou, kòman nou ye depandaman de kote ou pral gade videyo sa, non pa m se Debeliver JM, se toujou yon plezi pou nou jwenn nou sou chanèl sa ki se egalman Debeliver JM. Kòm alòdinè, nou toujou di w si w apèn rive sou chanèl sa, nou swete w la pli kòdyal byenveni pami nou. Mwen swete ke ou enjoy ou dans le respect of course, fòk nou enjoy nou pandan ke nou ap respekte youn lòt. Non pa m se WJM, pa bliye klike sou like, pa bliye klike sou share, pa bliye klike subscribe, lè sa, epi klike sou ti klòch lan tou, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon lè nou poste yon videyo. Bondye pa janm bliye pitit li. Sekirite Gracia Delva, nou konnen se yon mizik Gracia soti tou resaman e se yon mizik tou ki pral figire sou dènye albòm Gracia, alò Mass Konpa gen pou soti e nan ti tan, nan ti tan pa twò lontan. Alò dat albòm sa Dat albòm sa anonse plizyè fwa wi Gracia, m pran sa deja. Donk se yon bèl mizik, videyo an se yon videyo ki te trè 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 emouvant e nan yon sans, fason ke m t ap gade videyo an, ebyen djaz lan finalman chwazi jwe mizik lan an live. Gracia jwe mizik lan an live, kòm w ap gade sou ekran la, se mizik lan misye ap entèprete an live. N ap gade Gracia an wouj e nwa. Vwala, vwala, m renmen sa m ap gade la. M ap gade ke Douli ki pran, ki ranmase Gracia paske l wè, li wè atis lan yon ti jan dewoute nan yon sans. Alò, kisa m konprann de mizik lan? Entèpretasyon an se yon ekselant entèpretasyon, kòm alòdinè, e Mass Konpa, e sitou avèk des jeunes extraordinaires tels que Black, tels que Abdias Hilaire, tels que Douli. E gen yon moun k ap fè yon travay ekstraòdinè nan Mass Konpa, m pa ka pa di misye sa tou, se Baby Joe. Alò, gen moun ki ka minimize travay Baby Joe ap fè anndan Mass Konpa. Men se domaj, yon moun ka chwazi fè sa, men m pral di w sensèman, travay Baby Joe ap fè anndan Mass Konpa a, Gracia konn pou ki rezon egzakteman li te pran Baby Joe anndan Mass Konpa. Ann ale nan mizik lan, kisa m konprann de mizik lan? Alò m fin gade mizik lan, e w ap gade videyo sou ekran la egalman, se mizik lan k ap jwe live, e sa w ap tande an background nan egalman, se mizik lan k ap jwe live, Mass Konpa, Sekirite, la tout dernière en date du grand superstar Gracia Delva. Ebyen, sa m konprann de mizik lan, mwen m wè se yon ekselant entèpretasyon. E nèg yo kòmanse mizik lan avèk yon tempo ki trè lejè, ok, ki trè lejè nan yon sans, men pa kont, nèg yo pral rantre anndan mizik lan e nan mitan li. E w ap gade, e mwen menm, moun ki enpresyone m nan mizik lan, alò se mizik Mass Konpa, men, bon, m pa konnen kiyès ki te konpoze, ki pwodui mizik lan, pa konpoze, ki pwodui mizik lan, men ou kapab remake, se yon mizik ki baze sou pyano, ok? E bon, si l baze sou pyano konsa, Gracia p ap janm kite Nicky dèyè, m rete kwè Nicky gen kout men l ladann kanmenm nan mizik sa. E se youn nan rezon k ap remake Douli jwe anpil pyano, anpil pyano, anpil solo fèt nan mizik sa. Mwen menm pèsonèlman, sa se respè pa m pou Douli, ok? Sa se respè pa m pou Douli, fason ke Douli ap jwe pyano, e sa pwouve w ke de jou an jou, mwen m toujou di sa, se youn nan nèg ki pi, alò, anpil nèg minimize misye nan HMI lan. Bon, petèt se paske, se akoz de lwayote li anvè Gracia Delva, ou di mwens anvè Mass Konpa, misye p ap kite djaz ale retou, ok? Donk, yo pa tèlman mete yon fokis sou misye. Men misye gen yon atansyon li ta dwe gen espesyal, espesyalman pou fason misye konpòte l anndan Mass Konpa. Donk, nou konnen se HMI, se fason sa ke yo trete misye, men mwen te kwè misye merite plis spotlight ke sa yo mete sou li. Lòt moun ki enterese m nan mizik lan se Black, kòm alòdinè. Mesye, nèg sa, timoun 2000 sa, mesye. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen anyen a repwoche a Black, paske E li fè travay li kòm yo mande l fè l, li fè l san pwoblèm, san okenn, anfèt, anbigite. Donk, l ap jwe mizik e w ap gade Black k ap mete solo la. Donk, se pa jwèt ki la non, bon gita. E gen ti animasyon ladann. Mesye yo fè sa yo ta dwe fè. Nou ta sipoze kòmanse bat bravo pou Mass Konpa, notaman pou mizik sa ki fèk soti. Alò, pa soti, fèk soti non. Mizik lan soti kèk jou, men mesye yo ap entèprete l la, e entèpretasyon an ou ka wè li fè sans, e mesye yo mete anpil animasyon nan sa k ap fèt lan la. Bagay ki enterese m, man, se gade Black k ap jwe gita, epi Black kòmsi poze l yon fason, e wè di misye chèlbè tou, misye ta sipoze gen ti bagay nan men li pou l ap fè djòlè. Donk, misye vini avèk de solo nouvo, donk, jis pou ka bay mizik lan flavor, ou di mwens gou. E se sa m toujou ap di, m toujou ap di nèg, e gen moun k ap di ke Black pa kite anyen nan Pozo. E bon, m pa janm tande kot Black ap fè yon entèvyou pou l ta di ke Pozo se, m ka di se idòl li. Bon, m espere ke pou laj misye, si l ta chwazi Pozo kòm idòl, se pa t ap yon move chwa kanmenm, se t ap yon bon chwa. Vwala. Donk, m panse ke pou moun k ap di sa yo, retire sa, se yon jèn talan, misye nan ventèn toujou, si m pa twonpe mwen. Timoun 2000, misye ta sipoze nan ventèn toujou. Men se yon talan konfime e misye gen sa k rele kapasite pou l kenbe yon djaz nan ren. Lè m di nan ren an, e kenbe djaz la nan senti pou l ap foule l. Ba l bon ti kout pwen bò kòt, byen jere l, ou konprann? Se toum, toum, ting, ting, jere l. E malgre sonorizasyon an pa tèlman bon nan live lan, e bon, se yon amatè kanmenm, men ou kab tande pa anba gon dezòd k ap fèt. E dezòd k ap fèt lan, m pa bezwen repete non an, nou konn kiyès k ap fè l. Se yon bagay, gon plon k ap desann nan zòrèy ou, se egzakteman Abdias Hilaire, Legouilleur. Misye, mwen m pap di l ankò, paske lè w di yon bagay twòp fwa, alò plizyè fwa, li become redundant in English, or repetitif ou repetitive an fransè. Donk, m pa vle plede repete menm bagay la tout tan. Men Legouilleur, monchè, sa m tande a, e m vrèman pran plezi ladann. E bas la byen wonfle la, m ap pran plezi m ase byen. Alò, kisa ke m konprann apre animasyon ke m wè nan mizik lan? Nou wè yon Gracia, bon, petèt nan mizik Gracia te jwe avan yo, Gracia te fatige anpil. Nou ka wè chemiz Gracia swe. Alò, se yon mayo ki sou li. E mayo gran manch lan ki sou Gracia, Gracia swe anpil. Gracia ap transpire. Alò, fòk Gracia tou fon kòmanse pran swen sa, wi. Lè w gen modèl, lè w ap transpire konsa, fò w tcheke doktè pou gade si tout bagay ok. Donk sa se ka mwen menm pèsonèlman. M ap pale nan ka mwen, m te gen yon epòk, m souke kò m gentan mouye tranp. Epi se yon kansè ki te nan san mwen. Ok? Donk, alò, m pa di se sa non, mesye dam, m pa di se sa non. Men m ta swete ke atis lan pran sa an konsiderasyon, tcheke doktè, menm si ou nan foul vre, men ou transpire anpil, ok. Sa m konprann de entèpretasyon an, e s on trè bèl entèpretasyon, mesye yo mete dè animasyon ki vrèman frèch, ok, dè solo, dè peti, anfèt, slogan. Bon, pa tèlman gen slogan nan mizik lan non. Men ou kab remake trankilite ki ladann avèk anpil sekirite mesye yo ap chante l. E mwen menm nan pèfòmans sa m ap bay Baby Joe avèk Douly yon bagay espesyal. Lè w ap gad, lè w ap tande kòman Baby Joe ap soutni Gracia, ebyen se sa yo t ap kritike Baby Joe anpil fwa pou fason ke li dèyè djaz lan, ou pa santi prezans li. Wi, Baby Joe ka pa santi, ou ka pa santi prezans Baby Joe jan ke w ta dwe santi l la. Men pa kont, mwen ka ba w garanti ke Baby Joe ap fè yon travay ekstraòdinè e Gracia konnen enpòtans Baby Joe bò kote l. Ok, yon moun ka inyore l, ou ka chwazi entèprete l fason ke w vle. men Baby Joe gen yon travay l ap fè akote Gracia ki pa gen parèy ladan l. Antouka, sa se te pwendvi pa m sou mizik e dènye e bal Gracia fè, mizik sa rele Sekirite, se yon mizik ki videoklipe. Donk, alò, istwa mizik lan, se te vrèman, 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 vrèman bèl. La sécurité. Gracia, Gracia gon bagay ladan mesye, m pa konnen si tout moun reyalize sa nan Gracia. Gracia gon fason li toujou lè l rive yon kote pou l kreye yon bagay. Ok, donk se sa ki rele yon entertainer. Lè w rive yon kote, ou pa jwenn sa pou fè, ou kreye yon bagay. Mwen m pa renmen rele Gracia yon entertainer, m rele misye se yon kreyatè. Paske Gracia chak kote l rive, Gracia toujou fè an sòt ke l fè yon bagay ki diferan de sa ke l te fè avan. Antouka, non pa m se Debilver JM, si w apèn rive sou chanèl sa, mwen swete w byenveni. Si gen yon bagay ou santi nou ta di ke n pa di nan mizik lan, e nan videyo ke n ap gade lan, ou ka kite l nan kòmantè a. E nou toujou prè pou nou reponn a tout moun ki kòmante, li pozitif ke l negatif, n ap reponn a kòmantè. Portez-vous bien, que Dieu vous bénisse, que Dieu me bénisse, que Dieu bénisse notre chère Haïti. Sèl sèvis ke m ka mande w, yon like, yon share, yon pataj. Peze ti klòch lan pou pa janm rate anyen lè nou poste l. Non pa m se WJM. M ale. Mèsi a Emmanuela Arouba, mèsi a Daphné Pierre, Laura, Manmi Laura, Vervan, Connexion Info News. Mèsi ankò, mèsi pou sipò nou. M espere ke n ap kwaze nan yon lòt videyo. Kanta mwen menm, je vous aime tous. M ale. Tchaw tchaw.